Apati de jodi, mwen menm m prezidan, wi. M ap voye 2 polisye Matisan pou jere pwoblèm Matisan. M ap voye yon pòsyon nan zòn, kouman rele zòn? Kwadèboukè. Kwadèboukè pou jere baz la. Epi kote k pi frajil yo ankò, m ap voye moun. Epi sè tou, mwen menm yo pa pran m tou. Men m ap fè travay mwen. Jodi a tou, nou se yon prezidan nou pwoklame. Wi. E drapo a, se senbòl libète nou. Se yon prezidan pa gen drapo. Men, nou te mache avèk li. Ou wè sa, nou p ap trayi nou, se Ayiti dabò. Ou fin pale, ou fin pale wi. Men mwen, sa bon wi, men mwen kòmsi mwen, senbòl ki se yon ti jan make pa de rezo. Non men se prezidan fò gen sa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. De tout fason, depi m gen, m prezidan, pa gen moun ki ka retire prezidan nan men. De tout fason, Son Ekselans, fò n deplase, fò n al chita avèk konsèy minis yo. Ak Marcel, sekretè, pran nòt byen pote ban mwen. M la m ap tann li. Prezidan! Sa l fè, l fè. Ou wè jan peyi a pase, jan l pase, l pase. Nou p ap kite peyi a konsa. 86 pa t konsa. Twòp dezòd nan peyi a. 1804 pa t konsa. Non. Desalin te travay pou l ban nou libète jodi a, fò nou pran l. Prezidan, fè travay ou. Mèsi bokou anpil. Sèl Matisan m pa prale. Ou prale kanmenm depi m voye w.